Pou m ka met dife nan kawoutchou. Nou ap fouye twou yo yon fason pou cha a pa ka pase, e jis pou polisye yo ka desann pou nou ka afwonte avè yo kò a kò. Ronaldo, Ronaldo, Babe, Ronaldo, Ronaldo, Babe. Dezyèm, dezyèm, Babe. Sonje m di pi gen okenn nèg pwogrese anlè a. Atansyon nan do m nan. Barbecue est un ancien policier. Il serait impliqué dans plusieurs massacres d'opposants. En 2021, il a retourné ses armes contre l'État. Wè si l anba kounye an, li fasil pou l tire sou nou la menm. Barbecue est à l'origine de Viv Ansanm, l'alliance des gangs formée en février. Il en est aussi le porte-parole. Grizzly, èske nou k ap tire a? Anlè yo k ap frape, nèg Solino ap frape tou, y ap voye bal desann. Bon, se tèt lokal yo pran nou menm nou sou lari a. E kopye, kopye, pa okipe yo. Depi n pa wè nèg, pa gaspiye bal, pa tire nan lib. Pa okipe yo. L'ONU, qui l'accuse de déstabiliser le pays, a placé Barbecue sous sanctions. Kopye, kopye, kite yo tire, kite yo tire. Lui se présente comme un révolutionnaire et le sauveur du peuple. N achte zam yo pou nou mennen yon batay pou nou libere peyi a nan sa l ye la. Jodi a yon peyi moun pa gen dlo pou yo bwè, yon peyi timoun pa ka al lekòl, yon peyi moun pa ka sikile al kote w vle, yon peyi se yon ti gwoup moun ki gen tout richès peyi an. C'est pour ça aujourd'hui, Dieu merci, on a ces armes. Et avec ces armes-là, on va libérer le pays. Moi, je me considère comme Toussaint Louverture. Toussaint Louverture, c'est le précurseur de notre indépendance. Il a été arrêté, emmené au Fort de Joux en France, et là, on l'a assassiné. Ça a toujours été ainsi avec les Français. Alors, ça va. Hey, mesye, ann ale. Écoutez, ça vous fait comprendre jusqu'à quel point nous sommes dans une situation de banalisation, de désacralisation de tout ce qui a été entrepris par nos héros de l'indépendance. Jimmy Chérizier, alias Barbecue, n'est pas un héros. Il est un bandit armé. C'est très beau de s'afficher comme révolutionnaire, mais ce serait encore mieux si les victimes n'étaient pas les pauvres des quartiers pauvres et des bidonvilles de Port-au-Prince. Ses revendications sont floues. Barbecue alterne espoir de paix et menace de chaos. Il exige une place pour les gangs dans le paysage politique. Pa gen anyen serye yon gouvènman ka fè si ou pa jwenn antant avèk gwoup ame yo. Ke l te fòs miltinasyonal, ke l te nenpòt fòs etranjè ki vin nan peyi an. Se yon jenosid l ap ye. De ce fait, nous exigeons, au nom de vivre ensemble, d'être à la table des négociations. Pèp la sòti pou lavi chè, pou grangou, lekòl, lopital. Babekyou prezidan, e Ariel ki kraze peyi. Babe papa nou, babe papa nou, babe papa nou, babe papa nou, babe papa. Ce jour-là, les hommes de Barbecue organisent une manifestation dans son fief. L'événement est loin d'être spontané. Ce sont les bandits qui distribuent les pancartes et assurent le service d'ordre.